On dènye mo, kisa l ye? Nenpòt sa w vle di, nenpòt bagay. Mèsi pou love la, mèsi pou sipò a, man. Blondie, si pou aswè a. Si aswè a. Rap ki la. Lè w gen kamera, ou just gen kamera. Up la. Bonjou, bonswa fanatik yo, nou nan kay la aswè a avèk yon maestro ki pase de prezantasyon. Maestro Richard Cavé, nou kontan avè w e nou salye w, nou di w byenveni nan Boston. Mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Ou sot yon albòm ke tout moun ap pale de li. Ou sou wout pran premye albòm de lane, daprè tout sa k ap fèt la sou tikè, sou gade dodo. Maestro, kijan travay la te ye? Konbyen tan sa pran w pou te reyalize yon albòm konsa? Bon, fò m di w ke lè w gade pandemik la ki sot pase a la, m pa ka kontwole egzakteman kantite lè, kantite jou ke nou pase sou albòm nan. Trè byen. E men m ka di w ke gen de mizik ki te kòmanse avan pandemi an. Trè byen. Tankou yon mizik tankou Toutouni, se yon mizik, se youn nan premye mizik ke n te gen. Ofirammezi n ap travay, paske gon kote m ka di w ke nou te yon ti jan dekouraje, paske nou pa konn si lemonn t ap rekòmanse, si, nou pa konn si w t ap fè mizik ankò, nou pa konn si bagay yo t ap reprann. So, ofirammezi nou kòmanse ap travay, e m ka di w ke albòm nan pran petèt yon 6 mwa vreman pou l ap vreman travay. Vreman travay, ok. E darachepied. Men se lè ke nou rekòmanse ap jwe ofirammezi ke nou deside ke n ap fini albòm nan vreman, e nou te panse ke fò n te fini albòm nan. E finalman, m ka di w vreman 6 mwa vreman, m ka konte l konsa. Trè byen. Maestro, nan krache sou senbòl ki te ban nou libète, nan vomi nan bòl peyizan ki pa sispann ban nou manje, nan voye pimpi krèm peyi m laba, nan goumen, nan move konba. Maestro, pawòl sa yo touche kè anpil konpatriyòt, yo touche kè anpil moun. Kijan pawòl sa yo travèse w lè w ap chante yo e lè w ap jwe yo devan yon piblik? Wè, fò m di w ke avan tou fò m bay yon gwo kout chapo a BIC, tout pati, premye pati a, e mizik sa a se misye ki ekri l. Misye te konprann egzakteman sa m te vle di. E lè m te voye ide a misye, e fò m di w ke m pa kwè misye pran 3 jou 3 jou pou l ekri pawòl sa yo. Misye se yon bèt misye ye, misye se yon nèg ki ekstwòdinè, yon lirisis, yon ekriven ki vreman trè trè bon. E vreman, jan m di w lan, li pa pran anpil tan pou misye te ekri l. Alò, fò m di w ke premye pati ki te genyen vreman, se te yon timoun 2 zan pran bal Matisan. Nou pa menm pran yon ti tan pou n gade l, paske n ap jere eleksyon, ok? Se sa n te bezwen fè avan, se sa l te ye. Epi, misye te di, monchè, pa jere l paske se Matisan sèlman k ap pale de jodi a. Fè yon bagay ki pral dire de tou lè tan. E se konsa ke misye vin a pawòl sa. E vreman menm, misye, m pa konn sa m di, men m ka di w ke, an jeneral, misye vreman bay yon travay eksepsyonèl. Trè byen. Maestro, èske w panse mizik sa t ap fè enpak ke l ap fè jounen jodi a nan sosyete a? Non, jamè, jamè. Pa gen, si yon moun ta di m jodi a ke mizik la avèk pawòl sèlman, lirik yo sèlman gentan a 700 000 vi, e m pa t ap janm panse sa. E sa vle di ke pou mwen li ekstwòdinè, m ka di w ke, e m pa menm ka di ke m te panse ke mizik la t ap rive la, paske le pli souvan mizik sikonstansyèl sa yo konsa, mizik k ap pale de peyi sa yo, yo pa dire anpil, oubyen mizik sa dire, mizik sa ap fè enpak li, e ofirammezi ke n jwe l, m panse ke l ap gen fòs. Maestro, longtemps attendu, mais le moment est venu. Carimi pwograme pou jwe a Paris. Maestro, ki objektif prensipal dèyè rankont sa a? Èske se pou le bien de la musique, ou se pou les fans, ou se pou de lajan, se kwa? Bon, te m di w yon bagay, e an menm tan, ke w vle ke w pa vle l, e Carimi se yon enstitisyon li ye, se yon byen piblik li ye, ok, e li pa apateni m ankò, e m panse ke se yon sa yo rele yon household name, se yon biznis e ke tout moun konnen. Men e se sur ke lè nou kanpe l, anpil moun ki pa t gentan wè l, dènye wè l, goute l, gen moun ki pa t gentan jwi li. So, nou deside fè yon reyinyon kote ke moun ap ka reviv li. Evidaman, li biznis tou. Li biznis, li biznis. Ke nou vle ou non. Ke nou vle ou non. E m pa pral kache sa. Men an menm tan, m panse ke sa n ap fè a la, e anpil moun pral benefisye. Sa n ap fè a la, anpil moun pral viv yon epòk. Epi, e poukwa pa? Trè byen. Poukwa pa? Maestro, nan Carimi nou konnen tach la te pataje, ou te gen Carlo ki te konn ede w, Michael Guerand, men nan Kai nou santi ke anpil responsablite mizikal djaz la, se sou do w li ye. Kijan w wè Richard Cavé nan Carimi e Richard Cavé nan Kai? Kijan w balanse w, kijan w wè tèt ou jodi a? Bon, m di w, e nan Carimi, pa bliye se te Carlo avè m ki te konn konpoze. E ke w vle l ke w pa vle l, Carlo te konn konpoze avè m. Tach la te separe. E kounye a m jwenn yon gwo bout tonton nèg ki rele Ti Claude El Chapo, k ap konpoze avè m. K ap sipòte w. E misye, non, pa ap sipòte m non, misye ap konpoze. K ap konpoze avè w. Misye ap konpoze. Trè byen. Misye fè m vin bokou mye tou, bokou, alò, pi bon nan tèm de konpozisyon. Misye se te, san vante misye, e l'homme du moment. L'homme du moment. Pou mwen menm, pou mwen menm, paske, bon, petèt ke nan pwodiksyon gen de bagay k ap chanje, ke misye wè avan m. Avan. Misye fè m antre de bagay, misye gen anpil kredi ke m ap ba li jodi a, paske m pa kwè ke m t ap fè yon bèl albòm konsa si misye pa t ladan l. Maestro San Te Kache, albòm nan sipèb. E tout mizik yo, mizik ki sou albòm Kay la, ou pa bezwen skip youn, paske tout bèl. Maestro se vrèman yon bèl travay. Mèsi anpil, mèsi anpil. Maestro Richard, Kay, jodi a se pwojè w. Kijan w wè pwojè a? Èske w regrèt? E ki pi gwo moman w avèk pwojè Kay la pou jis jounen jodi a? M pa janm, m pa regrèt e m gon ekip ki avè m ki ekstwòdinè. M panse ke gen anpil moun ki pa gen sa m genyen an. Sa vle di ke lè m monte sou yon stage epi m pa worry de nèg ki dèyè m. Epi se yon band tou, lè l monte sou stage, li pare pou l goumen, li pare pou l fè tout bagay. So, sou se pwen m ka di w ke m pa gen anyen m regrèt. E se yon gwo band ke m gen lan men m, m pa regrèt sa m fè a ditou. Maestro, nou konnen tan presye, ou pral jwe, fò n kite w, men nous sommes tous des Haïtiens. Jiska prezan ou gon paspò ayisyen, ou pa janm citizen, ou ta gen dwa a sa maestro, ou atache ak Ayiti. Peyi a ap travèse yon moman difisil la maestro. Anpil Ayisyen ta renmen tande kisa Richard Cavé gen pou l pote, kisa w ka di, ki konsèy, kisa w ka pataje avèk pèp la. Li pa bezwen politik maestro, antanke yon atis, kisa w ta di pèp ayisyen k ap travèse yon moman difisil la? Bon, te m di nou, e, èske m ka pale a pèp la vrèman k ap tande m? Se bokou plis pou dirijan an, paske, e, yon pèp ki rete la ap ret tann, e, la, nou pèdi, nou pèdi, ke w vle ke w pa vle l, nou pa gen dirijan. Konfyans se yon kwayans ke jou a ka vin pi bon. Li difisil pou kwè, li difisil pou believe ladan l, li difisil pou reyalize. Men mwen menm mwen pataje pa m yo paske ke w vle l ke w pa vle l, mwen menm m sèl pou kont mwen isit, men tout fanmi m Ayiti. Maestro, nou konn sa. Tout fanmi m Ayiti. E ou vrèman rete atache a peyi w? Wè, m rete atache le plis ke posib, men m ta trè ipokrit pou m di ke m gen yon solisyon, m konn sa pou m fè. Se vre. E mesaj pa m nan se pa mizik ke m fè l. Ok. Mesaj pa m nan m voye l e m ekri l pou gen de lè, èske m ka touche konsyans moun. Men peyi a trè divize, peyi a gen on, alò san m pa rantre nan politik egzakteman. Non, pa vle sa tou. Bon, te m di nou, tout moun ap kouri pou li, men ke w vle l ke w pa vle l, si w pa di yon mo, gon kote k rive fò w gon konsyans, ok, e mwen menm m gen konsyans sa kounye a. Nou gen yon klas dirijant, yon klas dominant ki pèdi kontwòl peyi a. E li pèdi kontwòl peyi a nan jere pòch li sèlman, nan jere enterè pèsonèl li sèlman. E jodi an, li ka pèdi tout bagay. Waw, se vre maestro. Byen di. Jodi an, li ka, jodi an, tout sa ke l t ap jere pou l genyen an, jodi an l ka pèdi l. E sa k ap rive a la, te rive Jamayik. E se gon kote ke gon moun ki pou santi l ayisyen plis pase lòt pou di ke fò m pran, fò m pran, fò m pran kontwòl sa, kontwòl peyi sa. E toutotan nou pa gen dirijan, m pa pale de, tande byen, m pa pale de gouvènman. Lè m di dirijan, m pale de yon klas dominant. Egzakteman. Toutotan, paske se pa prezidan, se pa senatè, se pa depite, se pa yo k dirije yon peyi. So, tout moun ki konprann m ap konprann sa m ap di a. Se yo k pou konnen kisa y ap fè. Paske ke w vle l ke w pa vle l, y ap pèdi l. Maestro, tout fanatik ap tann videyo, mizik, èske nou pa moun ankò a? Pwomèt moun yo yon bagay maestro. Wi, m ap pwomèt moun yo yon bagay e n ap travay sou li. E se klè, se klè ke m poko shoot anyen, men m sipoze fè l e m pa ka pa fè l. Ou pa ka pa fè l. Maestro, yon dènye mo pou piblik sa, pou moun yo k ap gade w. Èske kay gen yon nouvo pwojè ki. Non, m pa ka gen yon nouvo pwojè. Ou poko ka gen nouvo pwojè. Non, non, albòm nan fèk soti. Albòm nan fèk soti. E al download li, e al koute l, sa k poko koute l lan, e al pran albòm nan, e m ta swete ke nou tande, nou pran tan pou nou tande l, epi vote tout kote nou ka vote pou albòm nan soti, albòm nan. Sou chanèl sa, nou pral make sure nou voye Richard Cavé avèk Kay monte paske li merite sa. Maestro, mèsi pou tan w, man, mèsi paske ou ban nou ti tan sa, nou konnen ou pral jwe. Yon dènye mo, kisa l ye, nenpòt sa w vle di, nenpòt bagay. Mèsi pou love la, mèsi pou sipò a, man. Ok, maestro. Prèske pa moun ankò. Nou prèske pa moun ankò.